Jodi a la, gon pakèt ti vakabon. Mwen la m ap pase nan zòn nan la. Yo vini, y ap vin bare m. Jodi a yo nè kraze m. Se mwen Jimmy Donadjen ki di sa. Se pran tèt, kite bouda atè. Voye sa la, sa file sou kon dan zonbi. Jamè! Ah, yo pa konnen non. Nè kraze m. M ap rive sou yo. M ap rive. Ala. Pran tèt kite bouda. Nè krazòt mwen. M ap sere la. Yo pa konnen demen balan m ye. Y ap rive. Y ap rive sou. An met sa la. Yo di a mwen. Mwen wi. Tonnè krazèt mwen. Se sa m bliye m pap fè. Wi mwen menm JB Gonaven jodi a ou mwen pakèt ti vakabon ka pran sa avèm mwen m pral moutre yo. Jodi a yo konnen menm bagay la. Byen prepare pou yo. Yon konba ret yon konba. Epe m nan men m ap avanse. Deja nan gè fòk mwen batay. Epe m plen san m pa pre pliye. Yo, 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 ou fè twòp bri nan zòn sa. Zòn sa e mwen kòmande l ou fè twòp bri nan zòn sa men. Kòman ou kòmande l? Yo tou fè twòp bri wap fè kaka. Non, mande kòman nou kòmande l. Yo, fè twòp bri. Twòp bri, twòp bri. Kòman nou kòmande l la mesye? Chante la mouton. Chante mouton. Misye pran pòz li fou epi l pa fou anyen menn. Yon konba ret yon. Se pa sa sa se bri wap fè kaka. Monchè, pa konnen se pou misye pou kèk bon bra menn. Ou nèg di misye pa chante misye ap fè kaka. Konba sa pa konba pa mwen. Se konba Letènèl li ye. M te kwè, m te kwè, m te kwè. Konba sa pa konba pa mwen.